Ayiti pa kapab ankò. Bandi fin pran peyi a nan men nou, Leta pa pwoteje nou. Depi asasina Prezidan Jovenel Moïse, nou antre nan yon angrenaj destriksyon k ap vin pi grav chak jou. Gang ap simen lanmò ak dezolasyon sou plis teritwa epi pran plas otorite. Lavi chak jou ap vin yon lanfè. Plis pase 1 milyon frè n ak sè n bandi chase lakay yo ap viv nan lari. Timoun pa ka al lekòl, pa gen lopital pou resevwa malad, epi politisyen kontinye nan lese frape pou pouvwa san yon angajman reyèl nan batay kont ensekirite a ni okenn vizyon pou nasyon an. Nan moman n ap ekri la, gang yo vin pi agresif epi vyolan. Pa ret anyen pou yo fin pran kontwòl tout Pòtoprens. Li enpòtan anpil pou viktim yo ak tout moun ki solidè ak yo bay yon repons kolektif, solid ak òganize kont egzekisyon pwojè kriminèl sa a ki vize detwi sosyete a. Se moman pou chak Ayisyen, fanm kou gason, jenn kou granmoun, peyizan kou moun lavil, k ap viv sou teritwa nasyonal la oswa aletranje, pran responsabilite l kòm sitwayen. Se moman pou ansanm nou reprann kontwòl desten nou. Se poutèt sa, nou envite tout pitit Ayiti nan yon kongrè patriyotik, yon rasanbleman kote tout fòs pwogresis nasyon an ap ka diskite epi deside sou ki chimen pou n pran pou rebati peyi a sou yon lòt baz. Kongrè sa a gen twa objektif fondamantal. 1, Sekirite anvan tout bagay. Pa gen peyi san sekirite, pa gen lavi san sekirite. Nou dwe aji san pèdi tan pou nou rezoud kriz sekirite a, reprann kontwòl teritwa a, rekonekte Pòtoprens ak lòt depatman yo, pèmèt fanmi yo retounen lakay yo, epi relanse aktivite ekonomik ak sosyal yo. 2, Kase chenn tranzisyon pou tranzisyon. Se pou nou mete tout kondisyon pou pèp la chwazi dirijan l yo lib. San manipilasyon moun k ap dirije yo, san enfliyans mafya yo, san presyon etranje. Se sèl jan pou dirijan yo jwenn lejitimite ak sipò popilasyon an pou rekonstwi enstitisyon peyi a epi mete l sou chimen lapè ak devlòpman. 3, Revize gouvènans peyi a. Èske sistèm ki mennen nou nan dezas sa a dwe kontinye? Èske li kapab garanti sekirite nou? Èske li kapab mete fen nan chenn san bout sa a kote tranzisyon ap ranplase tranzisyon? Èske nou pa ta dwe bati yon gouvènans ki sòti anba kontwòl mafya ak gwoup politik k ap sèvi enterè pèsonèl yo? Yon gouvènans ki gen mekanis legal, enstitisyonèl ak kiltirèl ki kapab anpeche lennmi nou yo detwi nasyon zansèt yo te kite pou nou an. Nou menm ki siyen deklarasyon sa a, nou vle mete sa klè. Nou p ap chèche ankenn pozisyon nan okenn tranzisyon. Se Ayiti, peyi nou, nou vle sove. Nou mande tout Ayisyèn ak Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye, pou mete men ansanm pou nou fè kongrè sa a tounen premye pa sou wout chanjman an. Viv Ayiti! Youn nan pi gwo platfòm ki genyen online se Velipost wi enben sipòte l hein abòne chanèl la tout kote nèt humm nou konnen mwen menm m pap di nou sak pa sa yo bon vre Velipost tonton.